Non pa m se Metellus Rose Carmel, mwen se timoun Fòlibète, kòdonyè e k ap evolye nan vil la. M kwè depi 2016. Bon, pakou pou m vin kòdonyè, li anpil men m ap ban nou yon ti kal rezime ladan l. Pakou pou m vin kòdonyè se lefèt ke m te Pòtoprens, kay yon gran frè m epi m te bezwen yon sandal pou m te mete, mwen te an difikilte pou m te ka mete. Premye eksperyans ke m fè nan fè sandal se nan trese e fil makrame yo, epi apre sa m vin di konsa, non, si pou m ap trese, fò m ka fè tout nèt pou m ka vin yon bon bòs. E m kòmanse trese, apre 2018, m retounen, 2017 pou 2018, mwen retounen Pòtoprens ankò, m al lekòl pou m aprann, pou m ka fè tout sa m gen pou fè nèt. Bon, sa ki atire m vin kòdonyè, mwen se premye grenn fanm nan Fòlibète ki te premye fè eksperyans la nan Fòlibète. Premyèman, m te vle pou m te gen yon atelye kote ke tout sa ke m aprann yo pou m te ka bay jenès Fòlibète a li, epi pataje ansanm avèk yo tou. Bon, jounen travay nan atelye a, li pa difisil, li pa fasil. Pafwa ou konn jwenn yon moun ki vini, li di w fè yon modèl sandal pou li, li ka di w bon l renmen sila, fè sila pou li, m fè l, epi moun nan kontan, li peye m, m satisfè. Bon, lè m konsidere jounen m reyisi, se lè ke m remèt kliyan an travay ki te ban mwen an, epi li felisite m, epi li ban m patisipasyon pa m nan tou. Epi. Bon, materyèl mwen itilize pou m itilize pwodui a, mwen achte po, dèfwa si m pa jwenn po a tou, m ka jwenn vye valiz moun yo pa bezwen, m pran yo, m dekole yo, mwen trase epi m kòmanse travay. Bon, sa depan. Lontan ou te konn vann yon sandal 150 dola, men kounye a la, dènye pri yon sandal se 250 dola. Sa pral depan tou, moun ki vin devan m nan tou, m ka vann yon sandal 600 dola. Bon, m reyalize anpil bagay avè l, paske se ladan m manje dèfwa, ladan m abiye, si m gen yon zanmi ke m jere, se avè l ke m jere. Bon, m pa ka di m jwenn difikilte. Okontrè, m jwenn felisitasyon. Felisitasyon ke m jwenn, e se lefèt ke lè m ap travay, granmoun kou timoun, jèn fi kou gason kanpe ap asiste fason ke m ap travay, yo felisite m pou sa. Yo menm mande m tou pou m ta fè yon atelye pou m aprann lòt timoun k ap vini. Nan 5 lane ankò, kòman m ta vle wè tèt mwen? M ta vle, kòmsi nan 5 lane ankò, sa ke m fè yo, m ta renmen yon lòt jenerasyon fè l. M chita k ap fè l, la m ap kontan epi m ap satisfè, m ap di ke sa ke m te konte fè a, travay mwen reyalize. M chaje timoun, tankou m te fè eksperyans avèk Haiti Suivi nan kontra pou ede jèn. Mwen fè kontra ankò avèk Kle Wanament pou ede moun. Epi m te vin jwenn yon kontra ankò tou avèk prizon Mòn Kas la pou m te k ap montre prizonye yo. E se si, nan timoun ke m te montre yo, gen yonn ki toujou la ansanm avè m, dèfwa lè m an difikilte m rele ki vin ede m. Wi, m santi m manke jwenn ankadreman paske tout sa m reyalize avèk Leta epi òganizasyon yo, sa ke m anvi fè a, li pa rive abouti koz peyi a jan li ye a. Wi, men kite peyi a e pa sa ki lesansyèl. Men akoz ou konnen jan n ap viv nan peyi a, antanke fi ki konn fè sandal, ki konn koud soulye, ki konn mete bou nan soulye, ou pa jwenn yon ankadreman, si m jwenn kite, m ap oblije ale paske sa ke m anvi reyalize pou m ta ouvri yon atelye pou ede plis jèn nan Fòlibète, m santi ke li t ap yon plis opòtinite pou mwen, m t ap travay epi m te voye fè sa m gen pou fè pou ankouraje jèn yo nan vil la. Konsèy m ka bay, m ka ba moun nan, si moun nan pè, m kapab di se pa sosyete a k ap bay manje, m kapab di se pa moun lari a tou l ap viv de li menm. Dayè, toutotan moun lari a wè w ap mache yon jan, yo plis kontan pou y ap kritike w, olye yo felisite w de yon travay ke y ap fè. Mwen, m t ap konsidere, m t ap bay jèn yo yon konsèy ke pa fokis sou sa lari a di, e fokis sou rèv yo, konnen sa yo vle e konnen kote y ap rive tou. Fason pou moun ta ka ede m pou m reyalize plis nan sa m ap fè a, se lè w achte yon grenn sandal nan men m, e lè ke ou fè yon kòmand nan men m tou, epi tou se lè tou m jwenn kontra tou, sa ede m avanse anpil.